Sa fè plis pase 2 semèn anpil fanatik ap mande m enfòmasyon konsènan 2 vòl ke nou te anonse yo a ki gen pou sòti nan peyi Dayiti pou antre nan peyi Brezil nan kòmansman mwa doktòb la. Genyen ki di m yo pa tande anyen, konsa tou genyen ki mande m èske jiskaprezan vòl la li menm li mentni. E m te di yo m ap eseye wè sa m ka fè pou m antre an kontak avèk responsab yo jis pou m kapab ba yo yon repons ki fyab. E se si se sa m te fè. Jan m te di w li an, jan m te anonse w li an, e anpil moun ki t ap mande m enfòmasyon sou kesyon vòl Ayiti, Brezil yo, kòman sa ye. Ebyen, mwen te di w ke mwen te fè le maksimòm posib pou mwen antre an kontak avèk responsab vòl sa a. Ebyen, jiskaprezan, jan m te di w li an, gen kè kontan. Wi, gen anpil kè kontan paske vòl la jiskaprezan li mentni. E se si sa ki pi bèl la, daprè sa responsab yo, sitou Jonas Amazan fè m konnen ke pa gen plas ki disponib ankò, sa vle di tout biyè gentan fin vann, se dat la ke yo menm y ap rete tann. Pou ou menm ki te toujou ap poze m kesyon, ki te toujou ap mande m èske vòl Ayiti Brezil yo ap retounen tout bon vre, pou ou menm tou ki te mande m èske dat la li toujou retni, ebyen repons lan se wi daprè sa ke biwo Jonas Amazan fè m konnen nan ti dyalòg ke mwen menm mwen te genyen ansanm avèk li. Donk, m toujou di w sa, se pa pwopagann m ap fè, se pa piblisite m ap fè pou yo, men pliske sou chanèl sa a, sou paj sa a, se de vwayaj nou pale, e lòske gen yon enfòmasyon, nou menm nou dwe ba ou enfòmasyon an. Gen anpil moun ki pa janm konprann sa. Lòske nou anonse yon vòl, yo toujou met nan tèt yo, nou menm, nou swa nou fè pati de staff ki pwograme vòl sa a, oubyen nou ap vann biyè. Se pa sa l ye. Nou gen misyon pou nou fòme w e enfòme w konsènan de vwayaj. Ebyen, lòske gen yon vòl ki pwograme, nou menm nou vin di w sa. Mwen konnen gen anpil moun ki pral poze kesyon sa, kilè k ap gen yon pwochen vòl? Kilè k ap gen yon lòt vòl ki pwograme? Ebyen, m te poze kesyon sa avèk staff la, yo te di m poko genyen dat ki pwograme pou lòt vòl oubyen pou yon pwochen vòl. Sa vle di, ou menm ki gen yon dokiman ke w ap tann yon pwochen vòl, ebyen, kite m di w, jiskaprezan, poko genyen lòt randevou, poko genyen lòt pwogramasyon. Sa vle di ou dwe toujou rete tann. Menm jan nou menm tou, n ap ret tann dat la pou n wè èske sa ap respekte, èske vòl la li menm l ap opere kòrèkteman nan dat ke yo menm yo te anonse vòl la nan debi mwa doktòb la, pli presizeman 5 ou 6 oktòb, e ke vòl sa li menm li te pwograme. Ebyen, nou menm n ap tann pou n wè èske vòl sa li ap opere. E se si, si toutfwa sa ta fèt, nou ta kapab di se yon viktwa pou pèp ayisyen an, paske depi gen 1 ap gen 2 kanmenm. Ebyen, jiskaprezan nou kapab di ou mèt toujou gade espwa, ou mèt toujou gade souri, ou menm ki te peye biyè nan vòl ki pwograme pou debi mwa doktòb la, Ayiti, Brezil, sa nou ta kapab rele vòl dirèk yo. Pou zanmi k ap plenyen, k ap ekri, e sa k ap rele m tou ki di poukisa m pa kontinye fè live, poukisa mwen abandone yo a. Non, m pa abandone nou, men m gen yon lòt bagay ke m ap regle nan moman an la ki pa ban m tan ditou, e se youn nan rezon ki fè ou pa tande m, men mwen toujou la, toujou gen enfòmasyon, sof ke pa gen tan pou nou fè videyo oubyen pou nou fè live pou n kapab fòme w oubyen enfòme w konsènan de vwayaj, sitou sila yo k ap soufri ann Ayiti ki ta renmen deplase. Pa bliye, si toutfwa ou ta wè videyo sa li itil ou, pataje l, si w potko abòne, abòne, ebyen kite yon ti like pou nou. Nou renmen w anpil, tchaw tchaw.